Anpil moun sezi paske yo wè Ariana avèk Abigaël te mete tèt yo ansanm jodi an, yo kolabore yo pou yo t al fè bèl diskou sa nan ministè kondisyon feminin. Ann al gade ansanm guys. Haïti n'est pas un pays comme les autres. C'est une terre qui a vu ses ancêtres se lever contre l'impossible. Une terre où des hommes et des femmes ont choisi la liberté plutôt que la soumission, la dignité plutôt que la peur. Nos ancêtres n'avaient ni richesse, ni armée puissante, mais ils avaient quelque chose de plus fort, le courage. Le courage de croire que le peuple noir pouvait être libre. Et ils ont gagné. Siw renmen bèl diskou sa Ariana sot fè la, pa bliye abòne kite yon kòmantè pou li silvouplè.